Koukou, kòman nou ye? M espere ke tout bagay byen avèk Jezi. Pa bliye se Enpòtans Fèy yo ki antre lakay ou. Mwen pwomèt nou ke m ap pote yon videyo pou nou chak semèn. Yes, n ap fè sa chak semèn. Pwomès se dèt, n ap respekte sa. Nan videyo sa yo, w ap jwenn dyalòg sou kèk plant, fwi, legim, w ap jwenn dyalòg tou sou kèk maladi, w ap jwenn konsèy kòman pou w trete kò an, w ap jwenn konsèy kòman pou w manje, e ki plant ki bon pou kò an, ki manje ki bon pou kò an, ki fwi ki bon pou kò an, e w ap jwenn trètman pou maladi. Pa ezite kòmante anba videyo an, mande nou de kisa ou vle nou pale, nou pa gen pwoblèm, n ap reponn ou si peu. Bon! Men avan nou kòmanse, nou tout deja konnen fòmil lan deja ki se abòne, abòne a chanèl lan. Ou menm ki pa t konnen, ban m eksplike w kòman w ap fè pou jwenn tout videyo ke nou poste yo. W ap gade anba videyo a sou men dwat ou, w ap wè yon ti klòch wouj ki make s'abonner. Ou menm sa w gen pou w fè, w ap klike sou li epi w ap wè li monte pèsonalize. Lè w gade anlè tèt pèsonalize a, w ap wè li ekri tout. Ou menm w ap soti sou pèsonalize, w monte anlè ki ekri tout nan, epi w klike. La, w ap jwenn tout videyo Enpòtans Fèy yo lage san ou pa rate yonn menm. E pa bliye gade tout videyo a, kite yon kòmantè, bay nou yon pous. Jodi a nou vin pale w de jenjanm. Kisa jenjanm ka fè, enpòtans jenjanm, e ki maladi jenjanm ka geri. Premyèman, nou jwenn jenjanm ki bon pou vi seksyèl ou, se sa ki fè repitasyon li. Wi, se vre, jenjanm bon pou vi seksyèl ou. M konnen sa ap enterese anpil moun, anpil gason, anpil fi. Ya, paske tout moun, pa gen moun ki rayi sa. Ebyen, jenjanm afwodizyak, li bay fòs, li bay enèji, li bay vitalite lòske w ap konsome li, li kreye yon afliks nan san, li kreye yon afliks de san nan kò a. Jenjanm nan kreye yon boufe de chalè nan kò ou, se sa ki monte eksitasyon seksyèl lan. Sa vle di tout tan w ap bwè jenjanm plis, se tout tan w ap sou bagay lan. Mesye dam, jwèt pou nou. Al bwè te jenjanm nou, lit lit, souvan. Jenjanm kontre noze. Gen anpil etid ki fèt e yo demontre ke jenjanm gen yon efè antimetik, ki gen yon kapasite pou l kanpe noze yo ak vomisman. E jenjanm trè efikas diran gwosès medam yo. Li bon, li trè bon lè yon fanm ansent ke ou bwè te jenjanm. Li vrèman bon paske li kontre noze e vomisman. Jenjanm osi li bon pou dijesyon. Jenjanm nan stimile sekresyon bil yo e li pèmèt ou gen yon dijesyon aliman ki pi rapid. Li pèmèt grès yo dijere pi byen. Jenjanm bon pou liy, jenjanm nan li kontre lafyèv, li bon pou grip e li bon, li kontre alèji. Jenjanm nan genyen oleoresin konstitiye de shogaol e gingerol. Sa yo se yon seri de ekselan anti-enflamatwa ki prevyen e ki lite kont fyèv, grip ak alèji. Jenjanm soulaje sentom atwòs yo. Jenjanm aji tankou yon analjezik natirèl, li kalme doulè ki afekte atikilasyon yo nan ka atwòs e li trete natirèlman fatig kwonik. Jenjanm bon pou gòj fè mal, li bon pou amigdal, ou menm ki gen amigdal, li bon pou bwè ti te jenjanm ou byen cho souvan. Jenjanm ap ede w. Jenjanm se yon plant ki anti-enflamatwa, li sèvi tou pou trete enfeksyon e enflamasyon nan gòj. Nou wè tout sa jenjanm ka fè, tout maladi jenjanm ka geri, sa w pa t konnen an, li dèyè. Jenjanm bon pou kè, li ede w prevni maladi kadyovaskilè yo, e sa, se paske li bon pou sikilasyon sangen, men, atansyon, paske si w ap pran kèk medikaman ki deja flidifye san an, konnen w p ap ka konsome jenjanm nan, paske li ka vin yon danje pou ou. Avan ou fè sa, fòk ou ta mande doktè ou, èske ou ka konsome jenjanm sa, se doktè a ki pral ba w pèmisyon. Bon, se tout sa nou te pote pou ou. Ou menm ki potko pataje, ki potko abòne a chanèl la, m ap mande w tanpri abòne a chanèl la, fè sa kounya. Pataje, pa kenbe enpòtans fèy yo pou ou, ede fanmi w, zanmi w, ede kominote an konnen tout sa enpòtans fèy pote pou ou, paske enpòtans fèy, nou kreye chanèl sa, se pou nou ede, yeah, se pou nou ede kominote ayisyen an jwenn trètman, ede nou konnen kòman pou pwoteje kò a, ede w konnen ki manje ki bon pou kò a, ki fwi, ki aliman, ki plant ki bon pou kò a, ki legim ki bon pou kò a. Pataje chanèl la avèk fanmi w, zanmi w, pa kenbe l pou kò w, kite yon kòmantè pou nou, ban nou yon pous, klike sou pous lan, epi pataje li avèk fanmi w, zanmi w. Bye bye, à plus. N ap repale ankò nan next video nou. Mwa, enpòtans fèy yo renmen nou. Bizou, bizou.